Nan tan difisil yo. Pi ba, pi ba, pi ba. M te gen yon randevou avèk enjenyè a. M te soti yon ti jan pli bonè. Pandan m ap soti, m gen yon sèvant ki pa twò lwen, m t ap pase pran l. Avan m rive sou lari, m wè yon machin k ap vin anfas mwen. Lè m wè li pa soti pou l bouje, m pran yon lòt bò. Li kwaze devan m, kat nèg desann avèk zam. Yo di m desann machin nan. M pa t desann. Yo vini, yo ouvè pòt machin nan. Yo desann mwen, pa avèk vyolans. Gen youn te di, pran madanm nan tou. Gen youn ki reponn, li di, non, kite madanm nan. Ou ka konprann. Pandan ke machin nan ap prale pa bak, m wè madanm mwen chita nan machin nan. Paske se pa bak nou t ap sòti. Epi yo pran m, yo al avè m, men avèk anpil respè. E m pa t konn poukisa tou. E sèlman yo di m kouche. M te kouche konsa, senti m te enpe fè m mal jan m te kouche. Alò, se yon kesyon ke genlè pou moun k ap pase pa wè m. Epi, gen youn ki di, ou mèt kouche sou mwen. M kouche sou li. M te temwaye deja, men m panse gen anpil moun ki pa lan rezo sosyo, pa gen mwayen pou sa. N ap fon, m p ap ba w li, n ap fè l pou ou, m pa pral ba ou l an tout entegralite l. Paske menm si m ta fè 3 dimanch, eksperyans sa m fè a, m panse l pa t ap sifi. Menm si m ta fè 3 dimanch. E koute, yo bande zye m. Lè m rive kote yo mete m nan, m pa konn si se yon enpas, si se yon koulwa, m chita nan machin nan pandan tout jounen. Ou konn sa k dwòl? Machin nan yo pa friz li non, m pa janm cho. Gen youn vini yo di m pas. Aprann respekte moun tande, la bon pou ou. Yo di m pas, retire vès la non. M di non, nou mèt kite l paske m pa cho. Yo trete m avèk anpil respè. Epi, apre yon nonm de tan, chèf la vini. Men zye m toujou bande. Se sèl pinga yo te ban mwen. Pa deban, paske gen youn ki di m avèk souri, wi, l ap ri, pas si w debande zye w, ou oblije pral nan syèl anvan lè w. Avèk respè, l ap pale avè m, l ap ri, l ap di m pas pa fè sa. Si w fè sa, se yon erè, erè grav w ap fè. Li di w kòmsi se lan yon lekòl ou ye, yo ba w dikte, ou fè yon gwo fot. Li di w ap fè yon gwo fot, pa debande zye w. Yo te mete 2 kach ne pou te bande zye m, m di yo, mesye, sa fè m mal, m pa respire byen. Epi yo, m wè yo antre, yo sòti, epi yo retire youn. Alò m fè tout jounen an jisko swa. avèk kach. Kòman m rele l, kach je? Paske pa t nan nen m li te, nan je m yo te mete l. Mwen vini, yo di m, pas, ou pa bezwen pè. Anyen p ap fè w la, pa gen anyen ki ka rive w la. Bon, kè m pa janm kase tou. M ap di w li de tout kè. Sa m di w lan petèt li ka difisil. Paske lè Bondye avè w lan yon bagay, li rann bagay ki enposib posib. Kè m pa janm kase tout lè yo pran m nan. Yo di m ou pa bezwen pè non, anyen p ap rive w. Detay, yo pale avè m, yo di m ke yo pa ta menm bezwen pran w vin la, nou te dwe ekri w sa w genyen w ta voye ban nou. Y ap di m se pa fòt yo, se paske peyi a k ofri sa. Donk, yo tou prèt pou ekskize m. Yo te menm di m, ou ka tounen lakay ou jodi a. E m fè tout jounen an chita. Tanzantan, yo vin pale avè m. Yo di m, èske w p ap bwè yon ti dlo? Yo di m ke si w grangou, èske nou ka achte pizza pou ou? Lè m di yo non, yo di m si w pa vle manje pizza, n a achte babekyou pou ou. Lè yo wè m pa vle manje vre, yo di m èske yo ka fè kònflèks, se sa, sa ou sa, sa, kònflèks, se sa? Ya. M di yo non. Yo di m èske m ap bwè byè? Bagay m poko janm goute lan vi m, depi m fèt. M di yo non. Gen youn ki di m, pas, lè w pa manje a, sa fè n mal anpil wi. Pran yon bagay pou nou. M di non, nou pa bezwen deranje n. Kou lè m rive pou m pran yon bagay la, m ap pran. Gras enfini, o kè, o don pou mwa péchè, kwa j'étais perdu, j'ai le pardon. Aveugle, mais je vois. Lè l te vin aprèmidi nèt, kòm mwen di w, akoz menm lè w nan kach-ne, men ou ka wè lè gen klate, lè gen fènwa, ou ka santi sa, w ap wè klate a tou. Aprèmidi nèt, m pa t konn sa k rele lè tou. M pa t konn anyen, menm jou m te gentan bliye. Sèlman, lè yo vini, yo di m, pas, nou prale wi. Mwen menm, lè yo di m sa, m konnen se lakay mwen y ap mennen m. Yo di m desann machin nan. Epi yo ban m men. Yo di w bese, yo di m bese. Yo trete m avèk anpil, anpil sajès, lanmou, respè. Yo kenbe tèt mwen konsa, pou tèt mwen pa frape, paske yo konnen m pa wè, epi y ap di m, yo kenbe pye m, yo di m mete pye w, eksetera. M sonje ke lè m nan machin nan tou, akoz de jenou sa k toujou ap ban m pwoblèm nan, m pa ka akokiye li. Yo fè m pran pye m mete l ant chofè a avèk pasaje devan an. Sa te vrèman touche m. Yo di m, pas, ou pa bezwen deranje w mete. Yo menm k ap kenbe pye m, k ap ranje pye m. Men sa te vyen de Dye, paske m gen enpresyon si yo te trete m mal, sa te ka aji plis sou mwen. Epi, yo di m desann machin nan, m wè yo antre lan yon ti pòt an fè. Yo di m bese tèt mwen, yo ede m fè sa. Epi m tou antre anndan yon machin. Epi yo pral avè m. Te gen yon move tan, lapli te kòmanse ap tonbe. Y ap pale avèk mwen nan machin nan. Ap ban m blag, y ap chante pou mwen, chante pa m. Lè a rive pou wè eta peyi nou, Nou vle fete, gade jan soufrans lan di. Sa k pa kapab yo, an nou lonje lamen ba yo. Ap mande yon chans pou ti peyi nou. Pran konsyans, Ayiti pa ka soufri ankò. Egoyis ak mechanste ap detwi nou. Gen k konnen l, gen k pa konnen l byen. Alò, nan machin sa te gen 3 moun, chofè avèk 2 lòt. Gen youn ki di m konsa ke kou w libere la a, ou pral tou fè yon chante. M di yo non, m pa fè chante konsa, m fè l lè Bondye ban mwen. M gentan fè youn vre wi, li rele Èske w imajine? Èske w imajine? Èske w imajine emosyon te nan kò m? Ann kite l, n a gentan tande l. Èske w imajine lè m pa wè mizisyen m yo, m pa wè pastè m yo, m pa wè dyak yo, m pa wè legliz mwen? Emosyon an te trè trè grand. M pa t panse yon jou m t ap la ankò. Paske tout kondisyon te reyini pou m te ale. Men Bondye fè m tounen ankò. Mèsi Bondye. Ann ale, yo prale, yo ap chante. Gen youn ki di, konn si w pa gentan gen youn sou kè w la. E mesye yo te trete m avèk anpil respè. Menm fimen yo pa p fimen sou mwen. Gen youn ki di nou pa ka fimen sou pastè a. Yo desann atè. Yo fin fimen. Epi yo ap mande m èske yo mèt achte bagay mwen m bwè. M di yo pa deranje yo. Men yo al yon kote trè lwen, plis de 3 zè de tan machin ap kouri. M pa t nan baz. M pa t nan mitan moun. M te gen rapò avèk de, twa moun. Pa pou di rapò nan pale non, yo nan yon chanm pou yo veye m, epi alò se yon grenn aprè vin gen de, gen youn k ale te vin ret yon sèl. M pa gentan di w ki mirak Bondye fè, gen bagay m poko ka di w. E yo ale avè m, lè yo rive yon kote, yo di m desann, yo ban m men, yo di m pas, desann. M desann. Lè m gade, m wè gen yonn ki vin skòte m, ki pa t nan machin nan. Skòte m. Epi, l ap pral avè m, ap monte yon mòn. Anviwon 30 minit. Men lè m mache, m prale nan yon raje mòn. Nan lespri m, m di yo genlè pral vann mwen kay dyab. M di si se dyab yo pral vann mwen, yo nan tout zen k genyen, paske dyab p ap ka manje sa. M di pral gen dega k pral fèt. Men m ap di w, depi lè yo pran m nan lespri m an priyè pandan 3, 4 jou, 4 nwit, san jamè dekonekte. Yo al avè m, lè m rive, m wè yo antre nan yon raje avè m. M pa t ka konprann tout bagay sa yo. Lè m rive anndan raje a, yo m yon ti kay. Nan. Yo al avè m, lè m rive, m wè yo antre nan yon raje avè m. M pa t ka konprann tout bagay sa yo. Lè m rive anndan raje a, yo m yon ti kay. Nan fènwa, m pa wè anyen, men m wè yo fè m antre nan yon ti kay. M antre. Gon chanm devan, yon ti chanm dèyè. Lè m rive, yo gen yonn ladan yo trè sansib. Alò, yo te de, chèf la avèk yon lòt grenn. Li di m, retire soulye w. Alò, chèf la, se yon nèg ki te dwòl, men aprè l vin dou. Li di, se ou k pou di l retire soulye l tou. Epi aprè, yo mare pye m, yo mare men m, epi m kouche sou sa ke yo te mete pou mwen an. Se yon kabann ki fèt ak kat moso planch, epi yo mete pye ladan. Yo mete kèk moso planch nan mitan, epi yo mete yon nat sou li. E se sa k te tout doulè m. M pa fè 20 minit ap dòmi, si m ta yon ti dòmi ta vle pran m, e doulè a tèlman atwòs kòt mwen, tout zo m kote m kouche a sitou tèlman di. Epi, se lè sa a m ap sonje nan lavi. On moun pito desann ou ke w monte w. M ap sonje kòman m ap kouche lakay mwen. Gade kote menm yon chyen yo pa ta dwe met kouche kote sa a, anndan ti chanm sa a. Vin reyalize yon chyen te gen enpòtans pase m. Lè m tande chen yo ap jape, yo ap kouri monte. Bèt yo, yo gen libète yo, men mwen menm m pa gen libète. Menm si m ta bezwen pipi, se la, m bezwen twalèt, se la. M pa gen chwa. Epi, m kouche. Gen bagay m ta di w, men m pa vle si m di w kèk bagay pou enfliyanse w. M te nan yon gwo diskisyon ak Bondye. Yon gwo diskisyon. E lè diskisyon sa a, Bondye antre m nan yon bagay ke Bondye di m li rele koma espirityèl. M pèdi sans mwen, m pa gen mwen menm. M pa gen sans. M pèdi sans mwen, m pa gen mwen menm. M pa gen sans mwen tankou moun ki nòmal, m te gen dwa menm ap, byen ke m pa t gen moun pou m te pale, menm si w t ap pale avè m, men lespri m konekte. Sanzarè, ke l te lannuit, ke l te jou, espri m konekte an priyè. Epi, Si m bezwen ta pipi, m rele sa k t ap veye m nan, l oblije debande men m, ponyèt mwen. Epi pou m pipi. Men gen defwa yo relache m tou. Yo relache m pafwa. Fòk mwen di sa. E gen moun ki panse ke m ta dwe vin di bandi sesi, non. Nèg yo te gen anpil respè pou mwen, pafwa menm pase legliz. M poko janm tande youn te rele m Lochard. Se swa yo di m pas oubyen pastè Lochard. Oubyen pastè. Gen youn ki te rele m pè, men li genlè te panse se yon prèt ke m te ye. Lè l vin aprann se yon pastè, se pas. Anpil respè. Lè sou katriyèm jou a, m pral ban nou revelasyon ke m te fè. Gen moun ki tande l paske gen moun ki vini m te ba yo. Epi, mwen ta vle wè laglwa ou. Mande w anvayi, anvayi m avèk prezans ou. Konsa. Yahweh, m ta vle wè laglwa ou. K ape briye nan lavi mwen. Mande w anvayi, anvayi m avèk prezans ou nan moman sa. Sou katriyèm jou a. M leve, Dabitid, m konn chita, yo met kivèt pou mwen. Yo mete pat, yo mete bwòs, yo mete savon, yo ban m dlo. Pa menm nenpòt dlo non, dlo Kouligan nan boutèy ki pi gwo a. Se avè l m itilize. Fè twalèt deba m, m pa konn si sa deranje nou. E sa yo di pou gason? Hein? Sa yo di pou gason? Hein? Bon, m pa konnen. M lave anba. Bondye fè m te gon mouchwa nan pòs mwen. Se li menm m pran, mouye l, pase savon pou m fè kote t sansib nan kò m. M gen dwa fè twalèt mwen chak 3 jou. M pa t gen chwa. Si w wè ke w jwenn dlo pou benyen, pwofite benyen. Paske w ka rive yon lè, w anvi benyen, w pa ka benyen. Yon sèl rad. Gen de fwa m retire pantalon, m oblije pran slip la, m lave l. Mete l sèch sou tèt kote kabann sa yo ban mwen pou m kouche a. M pa ka di w se kabann paske se sa m ka rele l, m pa gen non m ka ba li. Epi, sou katriyèm jou, m pran kivèt la pou m pipi, m pa ka pipi. Pipi a, li lan ren m. Pou m pipi, m pa ka pipi. Kounye a, m al eseye kanpe, m pati. M pati. M kouri chita ankò, m kanpe ankò. M wè m pral vide, m chita, e pipi a ap fè mal nan senti m. M pa ka pipi chita, m oblije kanpe. Pandan m kanpe ankò yon twazyèm fwa, m santi, petèt se medsen yo ki ka konn sa, lè yon moun pral endispoze, m santi m pral tonbe. Pa gen chwa, pipi a ap nwi m. M kanpe yon dezyèm fwa ankò, menm mouvman an fèt, m santi m pral tonbe. Kounye a, m leve, mi ki te separe m avèk lòt chanm nan, m oblije kenbe l. M fèb. Sa se sou katriyèm jou, katriyèm nuit lan. Lè m fini pipi, m pa ka pale, m pa ka, menm si m ta vle di yon bagay, m santi de anndan bouch mwen yo kole, anba a kole avèk anlè a. M ap rezime temwayaj la pou ou. Lè m di Bondye sa m ap fè, èske m bèbè? Èske m p ap ka pale ankò? Bondye di m, bwè yon ti dlo. E se lè sa a m pral goute yon ti dlo. Men m ap di w, pandan yo ap mennen m ale a, yo fè makèt pou mwen. Yo achte tout sa w konnen yon moun te ka bezwen. Men m ap di w, pandan yo ap mennen m ale a, yo fè makèt pou mwen. Yo achte tout sa w konnen yon moun te ka bezwen. Lèt, fwomaj, manba, pen, yo plis achte Gatorade. Yon seri de bagay yo achte. Bonbon, yo achte pou mwen. Yo achte plis dlo tou. Lè ke m santi Bondye di m bwè yon ti dlo, m pran dlo a, m bwè 3 oubyen 4 gòje. Aprè m santi ke m byen. Men m ap di w yon bagay, dlo se eleman, kòm m toujou di l, ki plis vital nan lanati. Pa gen anyen ki egziste sou tè sa a pou dlo pa pase ladan. Si w ta gen yon moun malad lakay ou, menm si w wè l pa ka manje, l pa ka bwè, fòse l. Ouvè bouch li, lage ti dlo. Se lè sa a Bondye ap di m depi kò a pa jwenn dlo, l ap sèk. Depi l sèk, ou prale. M bwè ti dlo a. M vin oblije chak maten Bondye egzije m pou m bwè 3 oubyen 4 gòje dlo. E de sa m viv. Men tanzantan yo ap vini, pas, gen Gatorade, bwè yon ti bagay non. Yo ap vini, alò chèf E pa yon pil non, se de grenn mwen di w, men chèf la. Tanzantan l vin, l di m, ou pa bwè Gatorade, gen Gatorade la, kè yo fè yo mal. Epi, mwen fè tout jou konsa. Mwen te dòmi anvan ke yo te pran mwen. Mwen se lakay mwen m ye. M pa renmen di vwa Bondye, men depi m di w sa w konprann sa m vle di w. M santi yon vwa sot nan syèl la, l pale avè m, li di m, Lochard, manje fig. Lè l di m mo a nan dòmi an, m wè ke m di si l di m manje fig, petèt se kèk gerizon, kèk bagay li bezwen fè anndan kò m. M pa t panse a bagay kidnapin paske m pa t planifye pou sa. Se yon bagay m te panse menm lè m te dòmi nan lari ki pa ta ka rive m. Men pa bliye se sòlda w ye, kot Bondye vle voye w, fwa li. Li p ap voye w avèk asantiman w. L ap voye w jan l vle. Ke w vle, ke w pa vle. Lè l di m manje fig la, m wè m pa di ni madanm mwen sa, ni ankenn moun lakay mwen sa. M deplase mwen menm m al achte fig mwen. Men lè m rive yon kote, kote gen moun. M deplase mwen menm m al achte fig mwen. Men lè m rive yon kote, kote gen moun k ap vann, men se pa tankou Ayiti. Se yon kote trè pwòp. M wè 3 treto. Gon premye m pase m wè fig yo, yo mi men po yo vèt, men m pa renmen yo. Gon lòt kote nan twazyèm nan, m gade m wè se 3 gwo grenn fig, yo gwo, yo bèl, yo koupe tèt yo. Men m wè yo tèlman sovaj, m di non, m pap achte yo. Epi m avanse pi devan, m wè 3 ti gwosri. E nan peyi etranje yo vann fri, jan de bagay sa yo, bagay, jan de bagay manje, eksetera. M wè, m al nan premye a, m al nan dènye a, m gade, m wè yon seri de ti rejim fig piti piti yo. Pa gwo yo non. Sa k piti yo, m pa konn kòman yo rele yo, paske chak kote bay yon non. Lè m rive, m wè ti fig yo, a m di m pa konn manje fig sa yo, m pa renmen yo. M kite l, m al nan dezyèm nan, men m al nan twazyèm nan, m wè menm fig yo, yo pann yo, menm ti fig kout yo. Men pandansetan, m pa wè yon moun k ap vann ladan yo. Menm si m ta bezwen, pou m ta achte. Lè m wè m pa wè moun e m pa renmen fig yo, m tou pwofite, m prale. Pandan m prale, m wè kote a fè nwa. Lè m vin reyalize se Nouyòk mwen ye. M di dat m ap vwayaje Nouyòk, m pa janm wè sa k rele blakawout pou tout kote nan Nouyòk fè nwa konsa. Apre sa, m pa wè anyen ankò, m pa raple m ki se gen, men vizyon an rete la. Ou konnen, kòm mwen di w sou katriyèm jou a, lè m fin chita, m chita sou kan kabann nan, te vin fèb tèlman, m chita pou m kapab pran yon ti fòs. E m ap di w de bagay. Fè depo, tande. Fè depo. Lè yo di w priye, lè yo di w li Bib ou, depi w kapab, fè l. Yon moun ta di nan moman sa a m pa ta dwe priye, bon e lè sa a m priye plis nan vi m. M gen de som, m li yo chak, alò Bondye te òdone m sa. M li yo chak jou plis ke 30 fwa. De som. M ap ba ou se som 3 e som 94. Ou konnen m fon chante avèk sa, Dieu de vengeance, paraît, Dieu de vengeance, lève-toi, juge de la terre, rends aux superfus leurs œuvres, jusqu'à quand les méchants, ô Éternel. Erezman m te konnen l.